Vivan twa men degaje, manman jimo ka rakonte w. M salouwe tout moun, m salouwe nou nan non mèt dife a, nan non mèt van an, nan non mèt tè a ak mèt dlo a. M salouwe nou nan non lwa yo, nan non gad yo, nan non pwen yo, nan non nanm yo, nan non fòs zansèt yo. M salouwe limyè ki nan nou chak. Nou konn vwa sa a deja, se Mèt JB Hassani. Jodi a ki vin fè ti pale ansanm avèk nou. Sijè n ap trete jodi an se kijan ou ka fè bitasyon pa w, kijan ou ka kreye pwòp bitasyon pa w, e kijan si ou pa konn bitasyon kote ou te fèt, kijan ke ou ka releye bitasyon sa a. Ou konprann, se sa nou vin pale ansanm avèk ou jodi a. Nou vin moutre ou kijan ke ou ka kreye pwòp bitasyon pa w alenteryè de ou menm, san ke ou pa bezwen al nan yon demanbre, ou nan yon komin, nan yon depatman kote zansèt ou yo, granmanman w, kote zansèt ou yo, manman w, papa w, grann ou, granpapa w te abite. Men okontrè dèske ou menm ou egziste, yo menm yo pa egziste, enben si ou menm ou pa t konn kote ou te fèt, yo gen dwa di w al nan bitasyon w pou fè tèl bagay, enben, bon mwen m pa konn kote m te fèt, m pa gen bitasyon. Enben kisa m pral fè? M pral kreye bitasyon pa m, e m ap rele lòt fòs, lòt bitasyon yo, pou yo vin plante nan bitasyon pa m lan. Se tout sa nou pral pale jodi a. Nou pa ka ale pi lwen pou nou pa salouwe enèji chak moun ankò ki toujou pran leswen pataje videyo yo, ki toujou pran leswen pou tande nou avèk atansyon e ki toujou kòmante, ki toujou pataje, ki toujou kite like yo. Ou konprann, nou pa ka pa salouwe Mètrès Segmèt k ap fè yon bèl bagay sou Vodou se lavi an, ki pran leswen chak jou pou l kite videyo pou nou, pou l pale nou de vodou sou yon seri de pwen ki trè fò. Sa vle di fòk nou ankouraje travay Mètrès Segmèt yo tou, kontinye pataje videyo yo. E nou ap salouwe chak grenn moun ki gade videyo Manman Jimo an tou, ok, ki se mizik ki tit pressing albòm nou an. Nou soti l avèk tout videyo klip, menm jan albòm lan tou li menm li disponib sou tout rezo sosyo yo. E ou menm ki poko fè sa, nou konseye w al achte albòm lan sou tout rezo store yo. Li sou Amazon Music, li sou Google Play Music, sou Pandora, li sou Deezer, li sou Spotify, li sou TuneCore. Sa vle di ou ka al achte mizik yo, al achte 15 grenn mizik ki sou albòm lan sou tout rezo sa yo. Epi kontinye pataje link videyo Manman Jimo a, menm jan w konn pataje link lòt videyo yo. Ok, ann kontinye avèk pwen an ke nou pral debat jodi a. Pwen nou te di, pwen nou pral debat la, se kijan ou ka kreye pwòp bitasyon pa w. Ok, si ou pa konn bitasyon pa w, si ou pa konn bitasyon kote ou fèt, oubyen ou pa konn kote ou fèt ojis, kijan ou menm ou ka kreye pwòp bitasyon pa w? Se yon pwosesis li ye. Se yon pwosesis, tankou m ka di, se yon pwosesis wanga. Sa vle di si ou pa konn fè espirityalite vodou, ou pa konn wanga vodou, gen de bagay w ap trape ki yon ti jan dwòl pou ou. Men konnen pa fasil, enben se di yo pou yo di w, se chèche pou chèche konnen, pou w kapab konnen. Se sa k fè chante a di, konnen, konnen pa fasil o. Bawon mande, simityè mande, tout moun yo k ap mouri a, èske Bondye konnen yo? Konnen, konnen pa fasil o. Lwa yo mande, simityè mande, tout moun yo k ap mouri a, èske inosan konnen yo? Wè, se sa, sa vle di konnen pa fasil, fòk ou ka chèche konnen pou w konnen. Enben, jodi a nou vin ba w ti moso konnen nan sa nou menm nou konnen. Enben, nan kòmantè pa w, ou va kite yon ti moso konnen pou nou tou. Epi nou menm n a fè w repons e w a pataje ide nou yo. Ayibobo. Bon, pou w kreye pwòp bitasyon pa w, pa egzanp, si w fèt, pandan w fèt, ou pa konn bitasyon manman w, ou pa konn bitasyon papa w. M rankontre anpil moun ki ap pale m de sa e se sa k fè m oblije pran leswen pou m fè emisyon sa a pou nou kapab konprann sa trè byen. Si w pa gen bitasyon, ou pa konn bitasyon manman w, ou pa konn bitasyon papa w, enben kisa w pral fè? Ou gen de absè, de pwen ke ou ka fè. Se swa ou kreye bitasyon w alenteryè de ou menm, ou se swa ou fè yon bitasyon vizib. Bitasyon vizib la, se kisa li ye? N ap esplike pwen sa a ki pi fasil e ou ka plis ka konprann. Se tankou ou pral gen yon lakou, ou gen kay ou, Oke, men m pa t konn kote manman m te fèt, m pa t konn kote papa m te fèt. Enben, nan lakou m lan, kisa m pral fè? Si m gen pitit oubyen m poko gen pitit, enben, m pral kontinye avèk menm pwosesis lan. Chak pitit m fè, enben, m ap plante yon pye mapou, oke, oubyen m ap plante yon pye fige, oubyen m ap plante yon pye sabliye sou plasanta, sa yo rele kòd lonbrit oubyen dechay vant lan. M ap plante yon pye mapou, yon pye fige oubyen yon pye sabliye sou kòd lonbrit timoun nan oubyen sou plasanta timoun nan. E lè m plante l, non plis m ap plante pyebwa sa pou m bay timoun nan vibrasyon pa l avèk anviwònman kote nou ap viv lan, oke, avèk latè e tout lòt 3 eleman yo. Non plis pou m bay timoun sa fòs, men m plante l sou non granparan m yo. Oke, enben si m pa jwenn, m poko anfante, m pa fè pitit oubyen m pa gen pitit oubyen m fin fè pitit, enben m vle fè bitasyon toujou, enben m ka toujou plante yon pye sabliye oubyen m plante yon pye fige oubyen yon pye mapou sou non yon zansèt mwen, manman m, papa m oubyen granpapa m, grann mwen ki te travèse, ki te gen bitasyon m pa t konnen yo, enben m vin bati bitasyon sou non moun sa a. Enben kijan w plante pyebwa sa a? Lè se pa pou timoun, lè ou pa gen timoun, oubyen ou pa fè timoun ankò, kijan w plante l? Li gen yon senp ti resèt ou ka fè, kisa l ye? Yon senp ti wanga ou ka fè, kisa l ye? Enben, pyebwa a, si se yon mapou, oubyen yon fige, oubyen yon sabliye ou pral plante, kisa w ap fè? W ap fouye twou ou pral plante pyebwa a 3 jou avan. 3 jou avan an, enben, twou sa a, w ap jete kafe anmè, kafe dou ladan l sou non zansèt ou pral plante pyebwa a nan 3 jou, avan 3 jou a. Oke, menm kote w limen yon chandèl nan ti twou sa a kote w pral plante pyebwa a, enben, w jete kafe anmè, ou jete kafe dou, ou limen yon balèn blan ki reprezante ou menm, oke, ou limen yon balèn jòn pou bay fòs zansèt la, vibrasyon l, pou bay limyè tou nan direksyon kote l ye a, ou site non l 21 fwa nan twou sa a, e ou di l pyebwa sa ou pral plante la a, se nanm li ou pral plante la a, kote ke ou pral vibre enèji pa l la, e se limyè ou pral mande l la, kote ke ou pral rebati yon lòt nouvo bitasyon sou non l. Oke, enben pyebwa sa a, apre 3 jou w ap plante l. 3 jou w ap leve nan maten, ou leve di solèy, w ap met fas ou gade kote solèy leve, w ap kenbe pyebwa sa a nan men w. Se yon pye sabliye, se yon pye mapou oubyen se yon pye fige. Ou ka plante twonpèt tou. Men m ba w 3 premye pyebwa yo m site non yo a, sabliye, fige, mapou se 3 pyebwa asirans pou w bati yon bitasyon vizib. Enben, yonn nan pyebwa sa yo, w ap mete fas ou gade solèy leve. Pandan w mete fas ou gade solèy leve, w ap bezwen yon kokoye ole. W ap bezwen yon kokoye ole, w ap lave vizaj ou sou twou a. Epi w ap kenbe pyebwa sa yo solèy leve avèk yon chandèl nan men w, e w ap retounen site non zansèt la ankò 21 fwa. Pandan w fin site non l, w ap depoze pyebwa a nan twou an, oke, epi w ap plante pyebwa a. E pyebwa sa a, w ap eseye chèche dlo, dlo rivyè kèlkonk oubyen dlo sous pou w wouze pyebwa sa a. Pa wouze l ansanm avèk dlo atifisyèl. Dlo atifisyèl, lè m di dlo atifisyèl, se dlo yo vann nan sache yo, dlo yo vann nan ti bout bidon yo trete yo, oke. Wouze l avèk dlo lapli oubyen dlo pi oubyen dlo rivyè, dlo sous, tout sa yo, oke. Wouze pyebwa sa a, e chak jou w ap wouze l, toujou site non zansèt ou plante l sou li a pou w atire vibrasyon l. Enben, lè w fè sa a, tout espri zansèt sa a te sèvi an, tout pral vin atire de pyebwa sa a. Ou pral sezi wè kòman l pral pouse, l p ap mouri. Oke, ou pral sezi wè sa. Kòman sa a pral fèt? Enben, ou pral wè kote ke ou menm ou bati pwòp bitasyon vizib ou. E si ou pa gen ase de espas, se yon sèl pyebwa ou ka plante, se de ou twa pyebwa ou ka plante. Paske lè n pale de mapou, fige, nou pale de sabliye, se pyebwa lè l pran yon kote ki laji kò l, ki pran tout yon pati pou li. Ou konprann? Ki pran tout yon moso tè, yon moso tè 50 pa 50 pou li. Ou konprann? Enben, si se opòtinite ou gen pou plante yon sèl pyebwa, epi ou gen gran papa w ki mouri, ou gen grann ou ki mouri, ou gen manman w, papa w ki mouri, ki pa egziste ankò, pa konn bitasyon yo, enben, ou pral bati bitasyon sa sou sèl pyebwa ou kapab plante, enben, w ap bezwen yon papye sik. Yon papye yo rele, moun yo konn rele sa papye siga, oke? W ap bezwen l, enben, si se Kankou w ap pran non zansèt ou yo, w ap ekri non yo chak 21 fwa nan papye sa, yo rele l papye anbalaj tou. Ok, w ap ekri non yo chak 21 fwa nan papye sa, pa egzanp, grann bò manman, grann bò papa, ok, granpapa bò manman, granpapa bò papa, si w pa konn bitasyon tou de, men si se bitasyon yon sèl pòsyon ou pa konnen, w ap mete non moun ou pa konn bitasyon yo. E non w sipoze tou nan lis sa, paske se bitasyon w konnen a, ou menm ou vizib, yo menm yo envizib, w ap bati bitasyon sa antre vizib e lenvizib. Ok, imedyatman ou fè sa konsa, Enben kounye a ou patisipe. Ou kreye bitasyon sa a, e bitasyon sa a pral sèvi jenerasyon an jenerasyon. Ou pral jwenn pitit ou, pitit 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 ou, kouzen kouzin ou, tout ki pral vin lye a bitasyon sa a, ki pral vin ap releye chak lè nan bitasyon sa a. Enben ou pa t jwenn bitasyon, yo pa te konstwi pou ou, oubyen yo te konstwi yo gentan vann, oubyen ou pa konn kote ou fèt tout bagay sa yo, enben se konsa ou ka bati pwòp bitasyon pa w trè senp. Trè trè senp. Osi fasil. Ok, se sa. Ou ka bati bitasyon sa, lè w bati l tou, enben bitasyon sa pral vin sèvi pitit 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 ou. Si w gentan anfante tou, timoun yo t ap viv, ou pa fè pitit ankò, enben ou gen dwa mete non timoun ou yo tou nan lis sa ke ou pral mete anba bouda pyebwa yo. Ok, enben se sa konsa ou ka bati yon bitasyon vizib. Enben, pou bati yon bitasyon, ann pran pwen sa kounye a, kòman ke ou ka bati yon bitasyon envizib, se a lenteryè de ou menm. Bati yon bitasyon a lenteryè de ou menm, se yon pwosesis espirityalite li ye. Li mande ditan, men ou kapab fè l, ou kapab eseye. Enben kisa? Se ofiramezi m Etazini pa egzanp, m an Frans, m Kanada, m nenpòt lòt kote, m pa gen bitasyon Ayiti, manman m ak papa m pa gen tè Ayiti, enben yo te mouri, grann mwen, granpapa m pa gen tè Ayiti, yo te mouri. Oswa mwen m fèt Etazini, m gen pwoblèm bitasyon, fòk mwen, y ap mande m pou m vin nan bitasyon, men m pral bati bitasyon m alenteryè m. Kisa m ap fè? Enben, se yon pwosesis de espirityalite. Ou pral fè 17 vandredi, oke, nan chak premye vandredi nan mwa. W ap fè 17 mwa ap fè sa. Oke, w ap pran chak premye vandredi nan mwa, w ap sible, w ap site non tout zansèt ou yo ou te konnen egzistans yo ak sa w pa t konnen egzistans yo, men w konn non yo. W ap site non tout non liminasyon. W ap fè liminasyon sa chak premye vandredi nan mwa pandan 17 mwa. Liminasyon sa, kisa w ap bezwen ladan? Se kafe anmè, kafe dous, chandèl nwa oubyen balèn nwa, bouji nwa oubyen chandèl nwa, jan n di l la, chandèl jòn oubyen balèn nwa, balèn jòn, oke, epi w ap bezwen bouji blan oubyen balèn blan ki reprezante w, oke, epi chandèl nwa a, se koulè lenmò yo. W ap bezwen l, w ap bezwen chandèl jòn nan tou pou w ba yo limyè nan envizib yo an, epi chandèl nwa a, avèk chandèl blan an, w ap mande yo fòs ak limyè tou nan envizib ou yo, e nan vizib ou an. E kote ke tou ou menm ou pral mande yo soutni w nan tout sa w ap fè. E ou pral mande yo soutni w nan pwosesis sa ke w ye a. Ou bezwen ke tout kote w ye pou yo ansanm avè w. Kote ou rete, se la ou dwe ye tou. Kote w ale, se la ou dwe ye tou. Ou andan yon machin, se la ou dwe ye tou. Ou andan yon kay, se la ou dwe ye tou. Ou pral mande zansèt ou yo pou yo rapousuiv ou. E ou pral mande Legba ki sou twazyèm dimansyon an, ki se Legba gran chemen. Ou pral mande Legba gran chemen avèk Legba kafou pou yo toujou ouvri pòt de kominikasyon ou ansanm avèk zansèt ou yo, sa yo ki travèse a, ke ou pa konn bitasyon yo, e ou pa ka fè yon bitasyon vizib, enben ou pral mande yo pou yo kreye sa nan ou. Epi ou pral wè kòman ou pral vin jwenn kominikasyon. E m ba w sa nan setyèm mwa a, w ap jwenn gwo vibrasyon fò. Oke, w ap jwenn gwo fò vibrasyon. Atansyon, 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 e note byen, pa kòmanse l pou pa fini l. Pa kòmanse l pou pa fini l. Si w kòmanse l 1, 2, 3, 4, fò w fini l jiska disetyèm mwa a. Paske ou pa dwe al ouvri yon pòt, oubyen ou pa dwe al pran konsantrasyon avèk envizib ou yo pou w di w pral fè yon pwosesis k ap dire 17 mwa san w pa fè l. Ou ka mete tèt ou nan yon toubiyon. Oke? Enben, se sa. Epi disetyèm mwa a, disetyèm mwa a, lè w rive nan pwen pou w fè l, pou tèmine ansanm avè l, disetyèm mwa a, dènye vandredi, premye vandredi, disetyèm mwa a, ou p ap pran premye vandredi a. Disetyèm mwa a, ou p ap pran premye vandredi a. Disetyèm mwa a, w ap pran dènye vandredi nan mwa a. Oke? W ap pran dènye vandredi a. Sa vle di w ap fè 1 an, 5 mwa pou w fè pwosesis sa a. wè, pou bati yon bitasyon a lenteryè de ou menm, espirityèlman. Ok? Sa mande di pasyans, sa mande di tan, sa vle di fò w nan espirityalite pou w ka gen jèvwenn sa a, pou w kapab remonte w vè le tan, pou w kapab bati bitasyon sa a a lenteryè de ou menm. Se pa bagay ki fasil ditou. Enben, se menm jan nou toujou ap di moun yo, ou kapab fè yon laye marasa menm si w pa Ayiti. Se konn kòman w ap rele espri yo, se konn kòman w ap rele fòs yo. Ou kapab voye fè yon laye marasa tou, si w pa kab fè l, si w pa kapab fè l menm si ou pa Ayiti. Ou konprann? Se konn kòman w ap rele yo, se konn kòman w ap vibre fòs espri yo, se konn kòman w ap pale ansanm avèk ou, paske nou toujou di w sa. Le mot ou la parole, c'est ça le wanga, c'est ça la magie. Se sa ou gen nan ou w ap di an, se eksitasyon w, se konsantrasyon w ou gen an, se sa ki maji de ou menm. E sa nan ou menm, se sa k fè m toujou di moun yo, nou tout nou gen maji nan nou menm, n ap viv de maji. Paske gen de bagay nou menm n ap fè, n ap di, kòman m fè fè sa, m pa panse m te ka fè sa. Se yon bagay majik. Tout sa w wè ou pa ka konprann, se majik. Se wanga sa ye, se mistè. Ou konprann? Ebyen se sa. Sa vle di tout sa w ap fè, li mande konsantrasyon. Konsantrasyon espirityèl e li mande pasyans. Epi chèche bon konprann. Si w santi w pral fè yon bagay, ou santi w pa an mezi pou fè l, ke w pa kontinye. Ou pran di repo, ou fè meditasyon, ou fè ti liminasyon kalm, epi w rebrase a zewo pou w remonte vè 10 lan. Ok? Enben se sa. Enben se sa nou te vin di nou moun yo, pa bliye pataje videyo yo e kite kòmantè nou pou plis detay. Si nou bezwen, mwen menm Mèt JB Hassani, nou ka kontakte m nan nimewo sa paske m wè anpil moun toujou ap mande yo anba videyo yo, toujou ap mande nimewo m. Bon, nou pa bezwen al mande anba videyo m lan, depi nou koute emisyon m kwè n ap jwenn nimewo m ki se 42 30 10 99. N ap mete plis 509 42 30 10 99. Nou ka ekri m tou sou 33 88 05 97. 33 88 05 97. Ni WhatsApp, ni apèl. Ok, toudabò lè n ap ekri m sou WhatsApp oubyen n ap ekri m yon mesaj, toujou idantifye nou. Mèt JB mwen se entèl entèl, m ap koute w depi tèl tan, tèl kote, tèl kote, epi se sa. Lè nou ekri m san nou pa idantifye, m p ap reponn konvèsasyon yo, paske mwen renmen fè sa. Ok, ayibobo pou nou tout, pa bliye, mwen di nou sa ankò pou nou al achte albòm lan, pataje link yo, antre sou paj Facebook mwen sou Mèt JB Hassani sou Facebook, n ap jwenn tout link yo, si nou bezwen yo, nou ka mande m yo prive tou sou nimewo m yo, n ap jwenn mwen sou Twitter, n ap jwenn mwen sou Instagram, Mèt JB Hassani, n ap jwenn mwen sou One Africa, ou konprann, sa vle di pataje, pataje link mizik yo souple, pataje link videyo yo tou, e emisyon yo. Ayibobo pou tout moun, mwen te kontan ansanm avèk nou, n ap wè nan yon pwochèn emisyon. Ke limyè Ginen an rete nan nou menm, ke limyè lwa yo avèk fòs zansèt yo anbrase nou menm, ke nou vin yon nouvo nan chak emisyon nou tande yo, nan chak emisyon m fè ke nou vin yon nouvo moun e ke nou kaptire sa m di yo, se sa m gen pou m pataje ansanm avèk nou. Ayibobo pou tout moun, ayibobo n ap wè yon lòt fwa. Sou do m pou y ap pale. Mande kote yo konnen mwen la ye. Pou y ap rache plim sou do mwen. Fè kont mal taye nan do mwen. Mande kote. Kote yo konnen m la. Sou do m pou y ap pale.